Silence, silence, silence. Sa gen la, gen la, gen la. Bè apa nou poze menn. Ah, m pran nouvèl yo wi papa. Ki nouvèl ou pran la? Ah, m tande fanm nan kite w. Ebyen frè m, e konsa l ye zanmi. Men, eksplike m kòman bagay yo pase non menm. Sa k genyen menm? Ebyen, fanm nan fè m vann tout ti sa m genyen. Bon, e pa m wè w gon yon moto tou menn. Kot lòt, kot premye a, lage l nan men m non menm. Oh. Bon m vann moto sa m voye fanm nan pati monchè. Fanm nan pati poutan se randevou a nonm ni l genyen. Pou l t al marye wi. Gyèt, e sa k fè m wè ti figi w konsa menm? Mwen ratche frè sa yo m pa nan rans avè yo ankò non mwen. Se pou sa m ap mouri konsa wi. Kounye a mesaj ap moute la, ou ta konnen se li k ta ekri m la e m pa menm bezwen mesaj li menm. Pase l gentan marye m pa menm bezwen l ekri m menm. Gyèt! Ou cho wi menn. Wè, ou ta lage lòt moto a nan men m w al nan vann lòt moto. Bon m di w m vann li, bon sa w di m la? Ebyen sa k genyen menm, sa w ap fè nan ka sa menm? Ebyen pa gen anyen m ka fè non baz. Mwen menm sof ke nan je kreve sa yo mwen m pa ladan yo ankò. Ah! Ebyen baz, ban m di w, mwen menm konsèy m te ka ba ou mwen menm baz, pa nan bagay al nan fè bagay serye fè. Annik rive, trip, met levanjil sou yo, lè fini, lage fè. An bagay, wè, wè, wè. Bon m pa konn preche w ap di m met levanjil sou yo. Ah, lè m di w levanjil la, tankou kraze, lè fini w lage pye w. Kòman m kraze a, si polis arete m kounya? Ah enben ou fuck, ou fuck, ou fuck. Kòman fuck la? De kisa w di m? M wè e kout pwen w ap bay. Mwen m pa konn tire kout pwen, m pa t al nan karate. Ah enben ok, just frape yo, pouse yo bwa nan dèyè epi lage fè. Ou genlè pa tande jan polis ap arete moun k ap goumen nan lari a. Kounye a w di m pou m ba yo bwa? Tande monchè, ou konprann sa m ap di la? Kisa w di m? Pran yo, pase, pase, pouse yo. Gade kaka. Mwen menm, on paswa m ye ou di m pase yo a. Kisa menm? M pa fè, m pa paswa. Kounye a w di m pase. Sa w di m la? Ou pa gen pwoblèm vre non baz. Ou pa gen pwoblèm vre. Ah, m ap eksplike w bagay yo yon jan pou w konprann. Non, kisa w di m la? Ou di tande. Ou di m pase. M pa fè, m pa paswa. Ou di m konsa, pou m fòk yo. Mwen w fè konsa, e kòmsi pou m kraze djòl yo. Se sa w di m. Mwen menm, kote m ye la, m pa moun ki ka al nan prizon. M pa moun ki konn nan kont a moun. Kot sa w pa konprann la sa Koupe yo, koupe yo. Koupe medam yo byen koupe. Non la ou egzajere monchè. Kòman? Ou egzajere nèt la kounye. M ap ba w konsèy bagay, men al fè bagay serye non. Petèt w ap jwenn sa ankò. Mèsi zanmi, mèsi pou konsèy la tande frè m. Kounye a la pou sa m sot pran anba on lougawou, on dyabon je kreve, on manman vin pou pran. Kounye a lè w di m konsa, pou, monchè fè wòl ou tande frè. Bon ebyen m pa ba w yon bèl konsèy, lè w wè yo nan lari a annik kraze, lage yo. Pouse yo bra nan dèyè yo. Kounye a la si yo ta ba w defini sa k rele lanmou djòl bòkè a, ou t ap ka defini l? E pa tande m non Salèm, pa tande m. Ebyen, ebyen ok, al pran yon lòt moun, fè yon bagay serye epi. Mwen menm, nan ki lòt moun te ye? Enben Salèm, sa Non monchè, m ap ret konsa, m ap ret konsa. Non, pito m t al nan pè monchè. Ou ka pran bon ti pè vre. Wi oh. Mezanmi, pito m t al nan. Frè m, wè moun sa yo, si w okipe yo ka fou wi. Enben, enben rezi yo fè. Bèt sa yo nan lari a e konsa yo ye, rezi yo. Non monchè, m pa nan annafè avèk jan de moun sa yo menm ankò. Ah enben, sa k gen menm, pi ba m ap rive la menm. Enben w mèt ale, m p ap ka pote w non pase jan m ap panse a la si m pote w la e moun wè chak lè m pran moto a pou m kouri l, sa w konnen m wè? Sa w wè? E moun sèlman m wè m ta kraze, ki bagay fanm sa? Moun sèlman m wè m ta kraze wi. Ah enben ou pito rete, pito rete vre papa mwen m lage pye m. Non mèt moute pou m lage w pi ba wi. Ah oh frè m. A pa gentan pè. Ou ta kraze moun. Rete papa. Bon kot sa misye gentan pè a la mesye. Ayisyen tèlman pa bon kounya si Willy Bril te kanpe kote w la banm tout dyalòg sa yo la.